Bonswa! Pa bliye ou sou paj Destin Steve Music. Se la w ap jwenn tout detay de atis nou yo, atis lokal, atis entènasyonal. N ap pote detay yo pou ou nan yon ti tan konsa. Ann pran yon ti poz. Ok ok nou retounen. Jodi a nou pral pale w de Darline Desca, se yon atis ki fè pale de li anpil e nou konnen se li ki best atis feminin pou 2020 ki sot pase la. Anpil moun renmen Darline Desca, anpil moun renmen mizik li e talan l genyen. N ap raple w, Darline fèk sot fete anivèsè l jou k sot pase yo la, ki ba li 38 lane. E se yon atis ki toujou rete jèn, ki toujou rete trè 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 nòmal. Paske li kenbe prestans li e l gen yon talan ki nòmal. Nou konnen anpil fwa Ayiti, lè atis la ap chante, toutotan l pa fè sa k pa sa, yo p ap janm pale de li. E nou menm, nou p ap tann se lè atis la mouri pou n pale de li. N ap ba l love la pandan l vivan. Darline Desca se yon bout atis anpil moun renmen. Nou konnen sa l fè nan HMI la. Pa bliye, Darline Desca pa yon atis ki fèk parèt. Li la lontan sa. Men, pa rapò stil mizik li t ap ofri yo, li potko tèlman rive sou popilasyon, malgre li travay di e l fè bèl mizik. Men nou konnen sosyete nou an, ki stil de mizik li renmen, se mizik ki gen rapò ak lanmou anpil, se yo plis bezwen. Si w ap chante bagay sosyal, yo p ap tèlman twò ret sou sa. Lè Darline Desca vin konprann ki stil de sosyete n ap viv la, li chwazi antre nan lojik fè mizik ki gen rapò ak bon lanmou. Nou ka pran egzanp mizik li fè avèk Jay Beatz la ki rele Lanmou Mechan. Mizik sa, se yon mizik ki fè Darline fè anpil siksè, anpil moun renmen mizik lan, yo di waw atis sa gen talan. E m p ap ba nou manti, se youn nan atis fi m tèlmen humm anfen. M renmen souri l, m renmen talan l, m renmen jan l k poste. Darline Desca se yon atis ki fè m renmen l amò. Ou menm ki se fanatik li, pa gad videyo sa san w pa kite yon pous, san w pa abòne, san w pa kòmante. Se youn nan meyè fason w ap ede nou avanse avèk chanèl la e san ou nou konnen n p ap rive anyen. Ey! Pa bliye pataje l. Ebyen, nou k ap gad ti videyo sa, se lè l t ap fete 38 ane Bondye fè l wè gato l avèk fanatik li, li t ap selebre gran jou sa. Darline Desca vrèman santi l fyè chak fwa l wè Bondye fè l wè yon grenn jou anplis pou l fete avèk fanatik li yo e panse pou l lage lòt mizik. M p ap ba nou manti, gen bagay k ap vini. Ou wè sa Darline Desca fè nan game nan, li gen plis bagay pou l fè toujou. Ou menm ki poko abòne, abòne paske n ap pot plis detay de tout atis yo pou ou. Darline Desca gen yon pakèt mizik ki pral sòti la, li gen anpil pwojè l ap travay sou yo. Nou ka raple n mizik Pa Kyè l te fè avèk Roody Roodboy la, jan mizik sa te fè anpil siksè e l te jwe anpil live avè l. E Darline Desca fè yon gwo bagay nan HMI la, m konnen anpil moun p ap pale de li. Anpil moun pa pale de sa. Li fè live yo epi li kontribiye avèk kòb sa, li achte yon jeneratris pou l te fè yon lopital jeneral kado. Nou ka konn sa. Men, yo p ap etènize sou sa. Si se yon vye bagay li te fè, tankou li te fè yon lòt bagay ki negatif, yo t ap plis pale de li. Men sa l fè pozitif la, yo pa tèlman pale de li. Mwen menm, m ap apiye atis sa a 100% paske l ap fè sa ki bon nan HMI la. Mwen felisite l pou kapasite l, pou kouraj li, pou talan l, e se yon atis m ap toujou renmen, Darline Desca. Pa bliye m renmen Wendy anpil, enben atis feminen m, Darline Desca, Bedjine. M gen pou m pale nou de tout atis sa yo. Men ou menm, ou pral di nou sa w panse nan kòmantè a, kisa w ta renmen Darline Desca chanje lakay li, e kisa w ta renmen l pote kòm nouvote. Paske ou sipoze ankouraje atis ou, ou sipoze motive pou wè kòman w ka ede l rive kote l sipoze rive. Mwen menm mwen la pou m fè pale de atis yo paske atis ayisyen yo manke fè moun pale de yo. Men nou menm medya nou sipoze ede pou nou wè kòman Darline Desca ka rive kote l sipoze rive a. Se yon atis ki travay anpil, mwen menm pou kouraj li, m bay tout mwen menm pou l rive kote l rive a. E ou menm, kisa w ap tann pou pataje videyo sa? Men atis nou an nou kap gade bèl ti souri, byen kanpe, byen anfòm. M garanti nou Darline ap gen 50 an l ap toujou rete anfòm. Bout bagay, nou renmen w anpil, n ap kwaze ankò. Baww!